Yo menm si w rete sa w di a menn. A bon patnè m, frè m, kolòn mwen ye menn pou m pa serye a monchè menn, fake ou ye si w vle w kwè m menn. M son bagay menn. Yo sèl non papa, pa mete m nan cho non papa. Men menn, m al kosmann avè manzè nan. An se sa w fè? Kounye a m chita yon kote, m chita ap travay, tout sa m fè pase nan ou. Se sa w chita fè dèyè m nan la? Bon, sa w ap di konsa? Bon, talè a n chita la ansanm, n ap pale de ou a, gade kounye a w gentan chanje avè m. Gade tout grimas sa w pran fè la. E sa w fè? Kisa w ye konsa? Ou te sore a m sou li. W ap pale. Mwen sou ou, gad lè yo. Mwen sou a dat m ap koze yon fanm li poko parèt, li gentan ap pran plezi. Gad lè Sore ap pral lòt bò a. Bonne viktwa. Moun sa yo pa koze sa, m sege kesyon sa. Antouka, mwen poko poze mwen, m sege. Ti manzè a depi aprè m te fin pale avè l la non, toujou pa te la souvan. Pa gen kontwòl li menm. Mwen ap vin o bwa la, mwen chita, ou tris menm. Sa k ap pase w bro? A kouzen nèg gen pwoblèm menn. Sa k ap pase w? A men, ou konnen lòt jou m vini menn. Yeah. Kounye a m te gen yon fanm, m envite fanm nan soti. Kounye a, epi pandan m chita ak fanm nan epi m gen yon patnè pa m ki parèt. Moman misye parèt la, misye rele m yon kote n al pale, se li fanm nan ki sida. Oh! Mwen depi lòt jou m pa janm wè l non, ak sak te pase? M ta wè ti manzè a la, li t ap enpòtan mwen anpil la. Ti fanm nan m renmen, nèg la fèk sot aletranje a. Kraze sa plat, se pa manzè la m te depoze sou li. Pou li menm la non. Bagay serye di la. Ah, sa pa ka bon pwoblèm mwen, ou konnen Ayiti ou ye menn. E menn depi w Ayiti ou gen lajan, tout bagay posib yo apa nou. Ou konn sa m ap fè pou w la menn. Depoze sou li la. Sa rèd wi, vin pi bèl wi. Dyaspora l vini. Se pa mal menm non. Gwo gwo ti grenn la menm. Yo, bèl bèl ti bagay menm. Bagay ki. Sa m ap fè menm. M ap tcheke manzè apre sa menm. M mete yon kontak avè l menm. Ya pa gen pwoblèm menn. Ou vin Ayiti ou vin pran plezi, ou pa ka tris konsa monchè. Ya menn, lè m prè menn, m ap fè w konnen. Rose, poukisa lè m ap pale avè w ou toujou ap meprize m? Fò w pa konprann ke m renmen w Rose. Yon dyaspora ap sot lòt bò la lòt jou, menm yon mwayenn pa gen nan bouda l menm pou li, moun nan ap imilye w deja Rose. Di m di m pa renmen w. Fò w konprann mwen tou Rose, lòt jou m t ap swiv tout sa k t ap pase, nèg la ap imilye w, li pa bezwen w, se mwen k la avè w, timoun zòn nan. Fò w ka konprann mwen tou Rose. Tankou ou menm, e wè w pa wè nan je m? Konbyen fwa m di w lè w wè m ap pase pa kanpe m sou wout? Chache wè si yo. Sa k pou di w se pa ou ki te fè l tou. Bon apèn li te fin pale avè w, vini l vin jwenn mwen an, m wè l chanje. Nèg tankou m pral denigre w ba yon nèg konsa. Jis lè m te parèt devan nèg la, se pa anyen serye m te di l. Se pa anyen, jis nèg la e patnè m, m t ap pale ti bagay lè nou te lekòl ansanm ansanm avè l. Fòk ou konprann mwen. Chache mezi pou yo tande. Tout jan m pale a fanm nan mesye, fanm nan vle joure m wi. Pa wè m ta fè ankò non mesye. Al pran yon ti van la paske ti nèg la vini l gate sa. Ti nèg sa mesye, sa m pral fè? E pa Rose? Rose, sa w gen konsa cheri, jan m bezwen w. Pa gen pwoblèm. E sa k pase menm? Sa k pase menm? Sa w di konsa? M pa wè midi k ap dòmi. A ou mèt di m sa, menm di m sa. Yon ti chita pou m ka pale. Yon ti chita. Sa k pase menm? Avè yon menaj m te genyen. Ki sa k pase avè l? Bagay sa te tèlman ban m pwoblèm. Annik, li te rele m pou m te vin jwenn li epi m vini. Epi konsa tou, te gen yon zanmi l ki te parèt kote l la, pandan zanmi an fin pale avè l epi l vin jwenn li. Li chanje. L ap di m yon bann bagay. Bagay la pa fè m. Bagay sa yo pa ka ba w pwoblèm cheri. Ah, si w pa manke. Si w pran vin kote w la la Rose. M gon bon nouvèl pou ou. Ya, m gon kouzen m la, misye bon moun misye ye bagay sa yo. Misye la, misye pa yon bon moun. So, m panse ke ou menm tou ou se yon bon moun. So, m te ka kare w avèk misye. M te ka ini non, m te ka fè yon relasyon. Pa nan moman an la. Nou ka chanje a. Lòt jou m pale ak kouzen m, kouzen m di l ap tcheke yon bagay pou mwen menn. Kouzen m pa janm rele m non menn. Mwen mesye, m pa pale ankò, paske m ap fè m sot pran la, m pa ta vle pran yon dezyèm ankò. Ah wi, si w mèt fè m konfyans. So, depi m di w misye se bon moun li ye, misye se pa moun ki pral brize w, se pa moun ki pral bay, men m kwè nan misye menn. Tèt chaje. M kwè nan misye. M pa santi m gen kè ankò. Ah, ba, e konsa ou konnen lavi a e konsa li ye. E fò w pran kou, e fò w pran kou men ou pa konnen demen kiyès ou pral afwonte. So, m pwomèt ou sa, se yon bon moun li ye, e m ap mete w anfas misye, bagay sa yo. So, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè anyen. Ebyen, kòm ou pale avè m, li se zanmi m depi lontan. M pa kwè w te ka vle mal mwen. Ya, ou konn sa tou. M ap pran chans. Ya, wi. Se yon dènye chans wi. Sa m ap fè la wi. So m ap rele misye nan telefòn, epi m ka di misye sa pou m ka al kote l. Ya, fò m tou rele misye. Di misye. Sa yo. Rele misye. Oh, se pa telefòn mwen k ap sone la. Kouzen m k ap rele m la. Alo? Yo, kouzen, sa k gen la? Ah, ou sonje moun nan m t ap pale w la wi. Sonje bagay fanm nan? So, m avè l la men. Aranje w men, m ap vin avè l bò kote w la wi. Men m lòt bò la, pa dèyè la men, tcheke m la non. Ya, pa gen pwoblèm mon frè. Ya. Yo kouzen ak ki la wi, m rive wi. Oh kouzen.